Ansanm avèk Fednaelle. Kijan avanti sa demare menm? Ou vin manager Fednaelle jodi a. Kijan sa te ye? Kijan sa te demare? Bon, jan m di a, e o depa, nan emisyon an, mwen menm avèk Fednaelle, e nou, le fèt ke m te prèske tankou yon konsiltan, e pou koup ke Fednaelle te gen dans le temps, et cetera, ou wè sa m di w lan, Fò pale de ki koup? Paske te gen li te, nan dènye relasyon ke li sòti a. Dènye relasyon, ok. Dènye relasyon ke li sòti a, e ke m pa bezwen endekse moun nan. Yeah, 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 yeah. Ou konprann? E m pa pral bay, m pa bay moun bèl ankò. Ou konprann? M pa nan bay moun bèl ankò. Ou estime ke w te bay dènye relasyon, moun ki te nan dènye relasyon an bèl? Non, non, lè m di bèl, like, tankou site, gen de seri de non ke m p ap endekse nan, yeah, nan sou platfòm Opinyon pa m. Ok. Epi, pa egzanp, lè moral yo konn down, konn gen de seri de bagay k ap pase sou rezo a, fanmi Fednaelle espesyalman konn rele m, Fredly, m depeche w, si w gen yon ti tan, al fè ti pale a moun yo, fè ti chita, et cetera. E m la bò isi, a distans, gen yon dam ki rele Berline k ap viv an Frans, e n ap òganize de seri de rankont pou moun yo, bay tèt a tèt an Ayiti. Konprann? Donk, m te yon moun ki vrèman te yon ti kras trè prezan nan fanmi an. Donk, m pa t sèlman yon animatè de radyo ki t al fè yon emisyon avèk Fednaelle lakay li alepòk. Ou konprann? Donk, ofirammezi, e nou genyen, e n ap fè biznis ansanm, Fednaelle te, m sonje yon kontra ke l te ban mwen, Maylie, Reine des Cheveux, t ap inogire estidyo l la, l di Maylie, a, m ta renmen Fredly vin kouvri l ansanm avè m. Donk, se apati de la yo, konsa, konsa, epi jodi a, Fednaelle te konn fè l rele mana, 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 li te konn tankou like, kòmsi pa respè, epi li vin di, bon, poukisa ou pa manage mwen Fredly, e fanmi an, nou tout nou chita ansanm, nwa sur blan, menm lè mwen menm pèsonèlman m pa twò vle, paske m toujou renmen kòmsi pa dèyè kamera olye ke m o devan de la sèn pou moun wè se mwen, m renmen lè m dèyè epi m bay kout plim yo, m bay kout gidon yo, men yon moun si w smart w ap di, oh, sa e kout gidon Fredly li ye wi. Epi m di, bon, ok, pa gen pwoblèm, m panse li pa move. Epi bon, depi lò, men mwen avèk. Èske ou gon, kòman m ta ka di sa, ou gon salè, oubyen èske ou antre, like, ekonomikman palan, ansanm avèk Fednaelle, èske Fredly Non, men se yon biznis, se lojik. Se yon biznis, se lojik. Fednaelle ap fè kòb, Fredly ap fè kòb. That's it. Ou konprann? Fredly ap chèche kòb pou Fednaelle, e moun ap rele Fredly pou Fednaelle, nou gen de twa e prestasyon la, lè m di prestasyon, m vle pale de tankou pa egzanp, de twa fèt ke l ap host, oubyen gen kèk kote tou se guest artist oubyen guest appearance, li just la, epi moun vin fè foto, et cetera, ansanm avèk li. Donk, sa yo, se pa pou bèl, pou figi Fednaelle. Èske w konprann? Donk, deplase sa yo, de biyè davyon, chanm otèl, gen de seri de bagay ke nou egzije e moun k ap fè fèt la, epi nou deplase n ale. Donk, se pa gratis ti cheri nou ale. Bien sûr, bien sûr. Donk, gon revni ki vin jwenn Fredly, konprann, kòb la fèt. Ok. Mentnan, e genyen yon rimè ki kouri sou ou menm ansanm avè l, e resaman ou fè yon videyo, ou di ke ou se frè Fednaelle, ou se menaj Fednaelle, ou se nèg Fednaelle, ou se papa Fednaelle, ou reprezante anpil bagay pou Fednaelle and everything. Nou ansanm, ou menm ansanm avèk Fednaelle? Wi, nou ansanm paske n ap fè biznis ansanm. Non, kounye a la, w ap jwe avèk entèlijans mwen kounye a la. Non, fake. Non, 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 lè m di w èske nou ansanm? Èske nou ansanm kòm menaj? Èske nou menaj, ou menm ansanm avè l? Non, nou pa menaj. Nou pa menaj, men Fednaelle plis ke menaj mwen. Tout sa m ka fè, tout sa, tande, tande, li plis ke menaj mwen, li plis ke fanm mwen. Tout sa m ap fè, listen, Feki, m ap di sa pou tout moun nèt k ap gade nou yo la. Opinyon pa m, e XMD Production, tout fanatik yo k ap gade nou la, lame a, m konnen ki anba live lan la. E tout sa m ka fè pou manman m, pou madanm mwen, fanm mwen, pou pitit fi m, pou ti sè m, m ap fè yo pou Fednaelle. Sètadi Fednaelle vo plis ke fanm mwen. Li vo plis ke madanm mwen. Li vo plis ke zanmi m. Waw! Sa vle di jodi a la, si yo ta mete moun ou sot di w gen nan vi w lan, fanm ou sot di w gen nan vi w lan, yo ta mete l la, yo met Fednaelle, w ap chwazi Fednaelle kareman? Gade kote Feki. Non, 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 men se lojik. Feki, w ap melanje bagay yo. M pa melanje yo. Non, men se ou menm, m ap eseye konprann sa, paske tout sa, tande, wi, tout sa m ka fè, tande, tout sa m ka fè pou madanm mwen, fanmi m, pitit fi m, tout nèt m ap fè pou Fednaelle tou. Donk, si m ap gen m chwazi, m ap chwazi e Fednaelle e tout moun sa yo m di w la nèt. M ap chwazi e Fednaelle avèk pitit fi m, avèk madanm mwen, fanm mwen, e madanm marye, mennaj mwen, ti zanmi m. Sa vle di tout sa, an jeneral, Yep. ou ka fè pou fanm ou, ou ka fè l pou Fednaelle. Yep, yep. Seksyèlman palan, ekonomikman palan. Non, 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 m ap pale de respè. Oh, respè. Wap kounye a w ap pote presizyon, men se sa. Pale de respè. Gon gwo mo w sot di la. Se sa m ap pa tande mo sa. Non, men seksyèlman palan. Non, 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 non. Pa gen rapò e fanm ak gason. It's all about love. Respect and love. Wow. Yeah. Èske li fasil pou manage yon moun tankou Fednaelle, ki, ke nou konnen Fednaelle se... Lè w di fasil, a ki nivo, a kèl pwen, pa egzanp? Non, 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 an jeneral, èske l fasil pou manage li, kòmsi, èske se yon tach ki fasil li ye, oubyen li difisil? Monchè, onètman, se youn nan rezon k fè m konn pa vle pran tach manager a. Paske ou konnen yon manager epi se yon popetwèl ou ye. Ou konprann? E sitou gen de seri de moun w ap manage ki avèk, kòmsi gen de seri de atis la nan moman la, m pran pa egzanp yon atis tankou Rutshelle, w ap manage Rutshelle, w ap manage Cadillac, w ap manage Roody Roodboy. Moun sa yo kòmsi gon hype ke yo gen sou yo deja. Ou konprann? Yo gon sètèn notoryete ke yo gentan genyen. Ou konprann? Donk gen de seri de moun ke w ap manage e sa konn rive gen de seri de manager ki pa manager yo, moun nan gon tit. Ou konprann? Fòk kòmsi administrativement parlant, ok, j'ai un manager, il faut appeler le manager, mais c'est pas le manager qui décide vraiment. Ou konprann? Li pa prèske reprezante menm 20% nan desizyon ki gen pou pran. Konparativman avèk Fednaelle, se youn nan rezon ki fè ke, jan m di w lan, m pa twò vle rantre nan koze management, m te toujou vle rete dèyè, m bay sa pou m bay yo. Avèk Fednaelle, se nètman diferan. E Fednaelle, m panse, apre Bondye, fanmi l, etc., li tande. E si l pa t tande, rapò nou pa t ap kontinye. Rapò ke n ap devlope ansanm, li pa t ap kontinye. Li tande. E lè m vini avèk tout ide, m di l sa, men byenfè, men malfè a, men konsekans, men anje, men avantaj. Epi, a, e pa manti vre non, freo. Bon, dèfwa, paske otrefwa, l te konn rele m freo, kounye a, chak lè l pral di freo, epi l mana. Ou konprann? Donk, pou m montre w kòmsi rapò de fratènite ki gen, rapò fratènèl ki gen ant mwen menm ansanm avè l. So, pou listwa e pou laverite, devan tout moun ki la, ou menm ak Fednaelle, pa gen anyen kòmsi kesyon fanm ak gason, menaj antre nou e sa pa enterese w non plis. Non men, se lojik monchè. Mwen, ban m di w, Feky, m wè kote ke yo crazy man, kòmsi yon pakèt djaz devan, kòmsi sou zye nou, nou wè, kòmsi se fanm, de se de biznis, se fanm, fanm a lajan man. Ou konprann? Fanm a lajan, se de faktè ki ka kraze nenpòt enstitisyon, nenpòt antrepriz, nenpòt pwojè w gen la. Fanm a lajan. Brother, pou flannè k ap gade nou yo la, anba live la la, ban m di nou sa. Ou ka benefisye plis de yon moun, de yon fanm, si ou pa chwazi nan rapò kòmsi bagay seksyèl, bagay ansanm avèk li. Ou konprann? E anpil dèfwa nou konn pa gen tanperaman tankou pou n zanmi avèk yon fanm. Mwen menm se moun ki gen anpil fanm. M gen plis zanmi fi ke gason. Brother, m gen plis zanmi fi ke gason. Lè m di w zanmi fi, zanmi solid. Zanmi solid, solid, solid. Solid. Ok, se pa bagay entènèt, rezo sosyo, jan w wè moun ap bagay. Moun wè y ap di ke Fredly avè yo, e pa vre. Mwen menm m pa afiche moun mwen. Ou konprann sa m di w la, m pa renmen sa. Ou konprann? Donk, mwen menm pèsonèlman, jan m di w, avèk Fednaelle, li strikteman fratènèl. M pa pral jan Kadilak a Bedjine ap di, biznis, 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 biznis. So Kadilak a Bedjine pa biznis vre, selon opinyon pa w? Moun yo ansanm, y ap tchitcha ansanm. Kadilak avèk Bedjine ansanm. Wi, y ap tchitcha ansanm. Bon, m pa pral vin di w ke se biznis antre mwen a Fednaelle. Paske avan l pa t biznis. Ou konprann? E li toujou menm jan. Avan, pandan konnya e dans le futur. Donk li pa strikteman biznis. M pa vin di w la mwen a Fednaelle e biznis. Non. Mwen a Fednaelle nou pale tout lè. Tout lè. Tout lè. M ka moutre w konvèsasyon mwen avè l. Nou pale tout lè. Fednaelle ka rele m nenpòt lè li a. 2 zè, 3 zè di maten, nenpòt lè li a. E se menm jan l valab pou yon pakèt atis tou. Se menm jan Florence, m konn m ap pale a Florence a nenpòt ki lè li a, Florence ka tèks mwen, si l wè m online, li ka rele m, m ka rele l. Donk, lè m di w sa tou, gen dosyè tou pou lè sa. Se pa tankou pou di w lè sa, kòmsi atis la oubyen moun nan l pral rele m epi se, ou konprann, sikre, non. La se pa egzanp, si gon ijans, si gon bagay, m te bliye fè. Èske w konprann? Donk, se pou m moutre w ke avan l pa t biznis, donk m pa ka vin di kounye a l strikteman biznis. Men avèk mwen, Fednaelle, li tout bagay nèt. Ok, mentnan, resamman, Fednaelle te antre isi, li te vini nan festival Orlando an. Gon pakèt rimè ki te fè kwè ke gon atis ke Fednaelle te ansanm avè l e te menm al nan chanm otèl ansanm avè l. Ki sa w konprann de enfòmasyon sa yo oubyen de rimè sa yo menm? Ok. E ban m tou mete yon ti ba sou tè a la pandan mwen. Yes, bien sûr, bien sûr. Se opòtinite sa menm m vle w pran. Wè tout bagay ki fèt, monchè, dèfwa pa twò kesyone tèt ou. Paske sa k fè sa, dèfwa gon bagay ke w te vle pou l te fèt nan moman sa, epi l pa fèt, pi devan, ou pral vin bay tèt ou rezon, ou pral vin bay lanati rezon, pou w di yo, m kontan ke sa pa fèt konsa. Monchè, nou rive Orlando, li te jedi, jedi swa, e vè lè 11 è, 11 è edmi, premye kote n ale, n ale kay Joe, ki se youn nan owner festival la. Paske te gen yon emisyon ke yo t ap fè pou amòse festival la nan demen, si Dieu veut, e Rigolo, e Vaval te la, Bernard Superstar, et cetera, e D'Haïti, mesye yo te la, epi nou t ap diskite, epi m vin avèk Fednaelle. Mesye yo vrèman te apresye sa, malgre fatig nou vini. Nan aswè, yo fè otèl nou nan Roseanne Inn, nan vandredi pou nou switch. Non, alò, nan vandredi, m ap rete Roseanne Inn, men Fednaelle ap switch pou l ale nan menm otèl ke yo te bay atis yo, ki se Roseanne Plaza. Nan, par faute de communication, nou fè jedi, vandredi, samdi, dimanch, lendi, nan Roseanne Inn. Fednaelle pa switch. Sa vle di nou te oblije dòmi nan yon sèl chanm, nou toulède a nan yon sèl chanm ou avè l? Non, kou di dòmi nan yon sèl chanm? Yeah, avan kòmsi yo vin. Non, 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 non. Alò, lè m di w sa, nou de a, nou nan Roseanne Inn, men y ap gen pou yo, Fednaelle sipoze switch ale kote atis yo ye a, paske pa bliye nou rive avan yon pakèt moun. Atis yo pa vini depi jedi. Non, lè n nan Roseanne Inn nan, èske ou gen chanm pa w, li gen chanm pa l, oubyen nou gen yon sèl chanm pou nou toulède a? Of course, of course. Fednaelle nan chanm li, m nan chanm mwen. E m ka montre w mesaj, pa egzanp, ke mwen gen, tankou, pa egzanp, nou gen pou n al Boston la, e 7 me. Nou gen pou nou ale Delaware 1ye me. Mwen egzije pwomotè a, nou sipoze gen 2 chanm, 2 biyè davyon, petèt alavni nou gen dwa gen, ou konprann, lòt moun k ap vwayaje ansanm avèk nou, men pou lenstan, 2 chanm otèl, 2 biyè davyon. Dayè, mwen, pa egzanp, wè pou Delaware ke nou prale 1ye me an, e pou United Band Music, mesye yo t ap pran on chanm, but nan, tankou on suite. But 2 chanm nan suite la. M t ap separe, Fednaelle t ap separe. M di non. Paske sa ka rive m gen dwa gen vizitè, ke m gen dwa pa fòseman, sa ka rive Fednaelle gen dwa gen vizitè, paske atis la fò l gen ti bagay prive l tou. Ou konprann? Sa ka rive l gen dwa gen yon fanmi l, yon zanmi l ki vin wè l nan zòn nan. Donk, hey, ebyen se menm jan tou, mwen menm tou m ka gen zanmi m, vizitè m, etsetera. Donk, m pa bezwen m pral kont, wi, Feky ap vin kote m la, pa egzanp, Feky pa oblije wè Fednaelle la. E m gen dwa pa vle Feky wè Fednaelle tou, paske m se yon atis m ap vann. Bien sûr, bien sûr. An nou ale, an nou fè yon istwa ki long kout. Donk, nou pa ale, m pa sonje pou nou switch Fednaelle nan Roseanne Plaza, ke m te wè tou, l ta pral yon ti jan fatigan, m gen de seri de kontwòl tou ke petèt m te gen dwa pa t ap genyen, paske ou konnen manager a tou, yo, brother, Fednaelle e mwen pou, Fednaelle rive nan Roseanne Inn, Fednaelle pa menm konn kòman lòbi a fèt. Paske l pa desann machin nan, l pa gen pou l desann machin nan, e mwen k desann k al check in li. Ok, gen tèl chanm, chanm yo sou non Freddy Jean Baptiste, èske nou wè sa? Wi, efektivman, nou wè chanm yo sou non Freddy Jean Baptiste, bababa, m pran kat yo, m pran si, m pran sa. Chanm Fednaelle, si pa egzanp, e kle a, li pa travay ankò, se mwen k pou ale nan resepsyon an. Se mwen ki pou al di, ok, tèl, ou konprann? Se li menm ki pou ale regle bagay sa yo. Fednaelle pa leve a 10 è, Fednaelle pa leve a 9 è, Fednaelle leve at least 11 è edmi, midi. Donk se mwen ki pou gentan ale pran breakfast lan pote pou li. Ou konprann? E m gentan konnen men sa l menm renmen manje, men sa l pa manje, men sa l bwè, men sa l pa renmen. Se yon atis m ap manage, gen de seri de detay fò m konnen. Donk, fòk mwen gentan pote yo ba li nan chanm lan. Fò m la pou m ap kòmsi m p ap menm deplase, menm lè yo ta di Fredly, a, nou gon poud nou, nou bliye al achte poud lan pou nou, pa egzanp, makiyez lan. M p ap deplase non, voye yon lòt moun. Paske fò m la, si m pa la, atis la gen yon ti jan lazy, ou konnen, ou konprann, fi, makiyaj la l pran tan, cheve a pran tan, ranje lès la l pran tan, etsetera. Donk, yo, brother, Fednaelle pa menm konn lòbi otèl ke li desann nan. Vwa pou Fednaelle t al nan Rosen Plaza, kote ke atis yo ye a. Mwen menm m pa ale nan Rosen Plaza. M pa bezwen di w pou Fednaelle. Paske nou pa t gen tout tan sa yo tou n t ap jere. E ou te fè tout tan an bò kot Fednaelle pandan l te nan festival lan tou? Kiyès ki pou te fè tan bò kote l? Ok. Kiyès ki pou te fè tan bò kote l? A okenn moman de la durée, li pa t janm ansanm avèk Medjy backstage, jan yo vle fè konprann nan. A moun ke nan bal ke w wè Fednaelle ale, paske pa bliye, m te make sure ke pou m pa t gen okenn move repwòch. Konprann? E make sure ke m mennen atis la pou mesye yo nan festival la. Atis la li patisipe nan premye aktivite jiskaske dènye twonpèt la sonnen. Fednaelle make sure ke pou yo pa di, e a Fednaelle te vini nan chanm li, li te rete, li t ap pete, e, ou konprann, t ap dòmi alèz li, non. Make sure ke li te fatige anpil. Atis la wonfle? Fednaelle wonfle? E non, l pa wonfle. Kounye a w pral mande kòman m fè konnen. Non, m pa rive la. Bon, kounye a la, se ou menm ki mande, se pa mwen. Kounye a w pral mande m kòman m fè konnen. Non, men se pa mwen ki mande. Li pa wonfle, Fednaelle pa wonfle, li pa bave. Ok, that's it, that's it. M pa pral mande w kòman w fè konnen, kòman w pa fè konnen. Li pa wonfle, li pa bave. Bon, ok. N ap keep going? Oubyen n ap. Wi, n ap keep going. N keep going. Donk, kòmsi, tankou jou l pral nan festival la, pou nou gen bodyguard, sekirite, moun k ap vin pou ban sekirite, ba l sekirite. Make sure ke pou m konnen, pou m konprann, moute sou Google, tcheke moun nan, etc. Paske sinon, gen de seri de moun ki nan vi m. Ou fè own background check ou pou moun. Vwala, pou m konnen èske moun nan safe, etc. Menm lè moun ki te referanse moun nan, se yon moun ke m fè konfyans, men m fè ti check pa m tou, ou konprann? Efektivman, nou ale, brother, Fednaelle avè m from day one jiskaske an lendi aprè midi, epi fanmi l vin pran l. Donk, vwala, men se yon bèl atis, se, bon, moun yo pa fin twò renmen lè atis, paske pou yo menm yo panse atis se yon moun k ap chante. Atis pa fòseman moun k ap chante, atis se yon moun k ap pwofese yon art ki nan ka nan nenpòt ki domèn, yon pent se yon atis, yon chantè, yon mizisyen, yon tanbourinè, yon gitaris, e yon moun ki nan ekriti, nan pwezi, se atis ke yo ye. Donk Fednaelle se yon atis ke l ye pou moun ki toujou ap di yo kisa l fè. E sa nou pè a, m ka ban nou l tou. Absoliman. Ok, mentnan,